Yo, mafya, man. M ap imajine nan lavi m, man, kijan fè m pa gen chans avèk fanm, man. Paske chak fanm mwen pran, man, medam yo toujou kite mwen, man. E medam yo, anvan yo fè m kite yo, man, anvan yo kite m, man, fanm yo fè m damou yo, man. M pa ka konprann sa, wi. Sa di anpil vre wi frè, lè w toujou ap damou, man. Kounya, man, kounya sa w fè kounya w ap travay, man? Kòman si m ap travay la? Oh, jan m wè w mize sou fanm sa mwen, ou se yon nèg k ap travay, ou se yon nèg ki gen bagay nan men w mwen. Oh, m pa konprann sa w ap di m nan menn. Yo, sa w pou konnen papa, fanm kounya yo papa, yo pa bezwen mennaj non, e paran yo bezwen, tout bagay nèt e yo k responsab yo wi. Kòman e mwen e menm ki responsab yo avè m? Sa w ap di la menn? Mwen pou ta ba w yon istwa m ap fè a, dènyèman m a yon ti fanm papa, fanm nan menm bakatòks li bezwen achte mwen l bay bil la e frè. Bakatòks wi. Tonnè kraze m, menm balèn. Oh cheri! Mwen m pa renmen balèn non. Mwen manje nenpòt 13 timoun. Chak maten fò m achte yon pake ba yo chak. Sa w di m la menn? Tonnè kraze m. Oh, m konn sa m pral fè kounya. Maten kòm apremidi kounya m pral rele kachap, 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 zèl, zèl, zèl. Kounya medam yo. Fanm yo papa kounya e yo k kanò ou sipoze fè Sojebèl avè yo envesti kòb nan yo achte grèf. Ti machann zan, ti machann tomat pou pran tande papa. Yè swa wap wè jan lanmou bèl. Men kounya la ou vle di e kèlkeswa sa m ta jwenn. Yo frè m pa bezwen sa m di w la e li pou fè. Pa wè ti fanm sa yo papa. Depi w wè fanm nan e limena e moun kap pase gwòs bagay kap fè makak papa. Fanm sa yo e dejwe yo dejwe gason yo pa bezwen gason. Yo men m pa ka konprann men m toujou damou men. Ah si w toujou damou sa son pwoblèm wi men. Ou mèt al nan bitasyon wi. Enben ok frè m. Ale ale mafya.